Coach Josapha, jodi a se dènyè joune nan seri douvèti la chanpyona nasyonal la. Yon bilan ki pa parèt pozitif pou AS Mibalè, sa k koz? Bon, yon bilan negatif pou AS Mibalè. Nou fè pou 17 match, nou fè 2 viktwa senpleman. Epi nou fè yon miltitid de match nil. Se negatif. E se vre nan fen dezyèm tou a, nou goumen, nou goumen pou nou wè si nou ta sòti tèt nou ladan nou, men li pa sifi. E ekip k ap jwe sou presyon, e li pa sifi, men nou gen anpil travay pou nou fè toujou. E men jodi a la, se te fè yon viktwa lakay Wanament pou nou te rapwoche nou de ekip ki devan nou yo, pou eka a pa twò long, men malerezman nou pa fè li. E vi ke nou poko menm fè yon match nil sou teren Notre Dame nan, nou te bay tèt nou objektif jodi a fò n fè nil oubyen genyen. Men objektif la rete genyen. N ap mennen. E bon, petèt match prèske fini, nan mal negosye, defansè nou yo pa negosye yon balon byen, epi nou pran gòl, toujou konsa. E erè, mank de konsantrasyon an defans, epi toujou konsa nou pran gòl yo. Men se pa yon ekip ki si movè ke sa, petèt m panse dezyèm tou a, n ap wè si n ta jwenn yon lòt ASM ki pli meyè. Bon, m ta pral di ke èske coach Josapha ap toujou rete anndan AS Mibalè ou di mwen se fini jodi a? Pa vrèman, pa vrèman, paske se ekip kè mwen, se ekip mwen, e m vle paske pa gen mwayen, pa gen mwayen.